Jordany, sa fè kèk jou w ap jwe byen anndan defans FICA a, ki travay ki fèt? M panse sa w abitye m ye nan chanpyona a e se pa pou premye fwa m ap fè jan de bagay sa yo. E se vre gen anpil fanatik Okay e Okap ki pa konn foutbòl, yo nik wè e anpil ladan yo konn foutbòl tou men m panse yo pa ka pa konnen m, yon moun ki fè seleksyon, yon moun ki chanpyon nasyonal, sa se yon moun tout moun dwe konnen nan peyi a men se pa anpil moun ki konn foutbòl nan Okap men m ap kontinye travay pou sa yo pa repete ankò. Jodi a nou pèdi devan rival nou. Ki kote m kapab di ou ka lye defèt sa? Defèt sa, ki kote l sòti? Bon, nan foutbòl, nou fè yon erè, nou pran yon gòl, men m panse sa yo p ap repete ankò, n ap travay pou sa yo pa repete ankò. FICA pran premyè defèt li jodi a. E kòman nou pral abòde, m kapab di, nouvèl, alò, pwochèn konpetisyon? E nou gen yon match devan Don Bosco ki p ap ditou fasil, men nou pral travay pandan semèn nan di pou nou al genyen Don Bosco paske si n ap resevwa ASC li bat nou, menm si se yon tèren 50-50 li ye, men nou pral lakay Don Bosco pou nou genyen. Aprè defèt la, nou di tèt nou ke nou kapab toujou nan Super 6? Wi, e pou sa menm, sa vle di yon ekip tankou FICA, nou pa ka pliye bagaj granm maten sa. Sa vle di nou kontinye travay pou nou jwe 6. Ki rèv Jordany Valerius nan foutbòl la? Bon, kòm ou wè, nou ka wè tou nou menm jounalis, kòm y ap fè seleksyon, se prèske moun aletranje yo pran. E nou menm n ap jwe, n ap jwe pou yon ti.